Cheri, se jan m di w la, e demen si Dye vle, m ap wè si m ka wè papa l, m ka pale ansanm avè li. Bon, m p ap ka rete la anpil. Ann ale. Ebyen bebe, l ap enpòtan, ann deli ankò. Mwen menm tou cheri, m deli ankò. Ban m yon ti bizou ankò. Ann ale bebe. Ann ale cheri, fè yon ti vire pou mwen. Yon ti vire. Ah, ou bèl anpil bebe. Mache devan m gade. Mache devan. Ann ale. O Senyè, di yon mo pou mwen. Jodi a si m wè mwen menm pa may, fò m ap imilye paske m pa gen kòb. Pou mwen menm, kote m konnen m soti, se lavi. Petèt se konsa ke yo te trase desten m. Bon, apa m pa wè Pamay? Jodi a fè 2 jou m pa wè Pamay. E m bezwen Pamay ijan, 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 ijan pou m pale ansanm avè li paske jan bagay yo ap fèt la la m pa tèlman renmen yo. E jan m wè Sofi ap pale la, li ka kite Pamay kanmenm. Kòm Pamay se zanmi m li ye, se mwen menm ki pou pale l, se mwen menm ki pou preche li. Fò m wè li pou m ka pale ansanm avè li. Paske bagay yo yon ti jan di. Pamay se patnè m, m pa ka trayi Pamay. Menm si yo di pa fè zanmi konfyans. Mwen menm, Pamay mèt fè m konfyans. M ap jere sa, m ap jere sa pou tout bagay ale byen. Mesye, gade lòtrejou m kontre a ti blòdè Estè a, byen fre, byen santi bon. Epi mwen menm a yon tenten ki pa p menm itil mwen anyen, ki pa p ban m lajan. Epi lòtrejou m te kontre avèk Stanley a, m te gentan gen yon ti je pou li wi. Fò m fè yon jan pou m al kot Stanley pou m rive sou li, pou m konvenk li kanmenm. Paske blòdè sa pa ka pa nan may mwen, avèk yon tenten k pa p itil mwen anyen. Te poze sou yon kote. M al sou plas la pou m wè si m pa wè Stanley. Paske Stanley konn chita ansanm avèk Pamay. Stanley pa ka pa nan bwa m. Yon bon ti jènjan byen abiye, konn abiye, byen santi bon, li pa ka pa nan bwa m. Bon m ale m wè si m pa wè l. Kòm se sèl Stanley m genyen, malgre depi avanyè m ap rele l m pa ka jwenn li, m pa wè l tou, m pa konnen èske se sa m te di l la l fache ki fè ke li pa tcheke m, paske e sou plas la m konn tcheke l bay, m pa jwenn li. M al lakay li, m pa jwenn li. Ban m al gade pou kò m si m wè si m jwenn li anlè a, pou m eksplike l sa, paske se sèl li m genyen, m pa gen lòt moun ankò m ka rele. Ban m ale, m konnen kisa l ap fè mwen. Èske m ap jwenn li? Si m fè la, ban m fè la wi. Oh, gade yon nèg mesye depi avè m ap chèche men. Sa k genyen, gaz mwen? Monchè, poze, men. Jodi a fè 2 jou vre nou pa wè wi, men. M pa ka poste anba nan plas anba, men. M di a ban m moute la, men, pou m pwopoze, men. Sa k genyen, men? Ou konnen nèg poze, men. Ou konnen, lari a pa lari pou papa, men. Peyi a pa peyi nou, papa. Yo! Imigrasyon ap bay pwoblèm nan peyi a, serye, men. Yo, an palan w ap pale de imigrasyon sa, ann kite sa, men. Yo, m gen gwo koze, men. M gen gwo pawòl pou m di, men. Paske se patnè nou ye, menm si gen bagay k ap pase, fò m di. Se sa m di la. Yeah, se patnè nou ye. Yo, kisa w gen a Sofia? Sofia. Sofia, men, bon, pou byen di w, men, pandan w vin a pawòl sa, men, gen apeprè de 2 jou, men, m pa ka dòmi lakay mwen, men. Sa k pase, men? Di m sa k pase, men. Sofia, li anpeche m ret lakay la, men, depi l vini, se pale, l ap pale nan tèt mwen, men, l ap pede joure m. Bon, men mwen sa e gason m ye, m pa ka nan pale anpil a fi, men, m oblije kite kay la ba li, men. Yo, ban m di w yon bagay, men. Lòt fwa pase, men, m wè Sofia, men, m wè l ap mache tou nève, men, m di, m kanpe li, m ap pale ansanm avè li, men, Sofia di m konsa, men, ou p ap bay kòb pou l achte krèm, ou p ap bay kòb pou l achte sandal, ou p ap bay kòb pou l achte rad, men, epi, menm manje l ap fè, w ap kontwole sa l ap fè a. Yo, manzè di m anpil bagay, men, sa touche m, men, m di kèt, fò m wè w pou m ka konn sa k ap pase a, sa k p ap pase, men, wè sa m di w la, men. Yo. Sofia menm son moun m pa ka konprann menm. Ou konprann? Sofia son moun kòmsi laj foli a toujou nan tèt li menm. Sofia granmoun menm li pa wè si l granmoun. Ou konprann? Sofia aji tankou timoun. Avè menm pandan m chita sou paltè anba la, m ap gade si m wè w. Epi pandan m chita menm m wè manzè ap vini, li vin sou mwen. L ap vin di m o wi, e ke gason defo m ye menn, l ap vini, l ap di m gason defo, o wi lè m ap fè manje m toujou ap veye. Yo, gen anpil bagay Sofia ap di de mwen menn. E manti yo ye menn. M pa konn bagay konsa vre menn. Men, w a imajine w, m gason, èske m ka mete m nan plas yon fanm, en, pou l ap fè manje pou m ap kontwole l, pou m pa ba l kòb pou l achte rad met sou li? Yo, mwen menm, sèl sa m ka di baz, se gason e, ou gen madanm ou menm, m pa renmen pou moun ap antre nan relasyon, pou moun ap vin pale, vin ap preche w menm. Mete prensip nan lavi w menm. Konprann? Pou jere madanm ou, pou pale a madanm ou, pou madanm ou konprann ou menm. Bon sa m di w la menm, nou pa ka tout jounen pou n ap nan goumen, pou n ap. Jan m wè manzè anba la, nan fwa pase lè l kwaze avè m nan menm. Yo, manzè byen nève menm mwen menm m ap pale a manzè menm, manzè pa ka tande m non frè. Yo men m pa ka konprann manzè menm. Si manzè kòmsi se renmen l pa renmen ankò, ke l di m sa l fini. Ou konprann? Ke l di m sa, epi mwen m chache wout mwen, m al chèche yon moun kòmsi m konprann mwen ki ka viv avè m. Yo, pawòl sa yo e pawòl tèt chaje yo ye menn. Jodi a m pa wè madanm mwen menm, m pa mache a telefòn, se ou m te plis bezwen. Nou prale, n a separe nan wout, wè sa m di w la patnè m. Sèlman, wè sa m ap di w la frè m. Sa m ap di w la, pale a madanm ou menm. Wè sa m di w la menm. Pale a madanm ou. Ok bro. Ann ale non, n a separe nan wout. Pale a madanm ou. Met prensip nan lavi madanm ou, toujou nan madanm ou. Sa m di w la. M pa wè lavi m ap pran. M pa serye, m pa wè lavi m ap pran. Non, pale avè l. Bon epa Sofia toujou la pou relem li pa janm relem poul dim sak pase. Bagay Sofia pa may sa e bagay tèt chaje. Vire tounen pou moun sa yo ap nan kont, ap goumen tout jounen ap pot plent, tout jounen ap pot plent. Humm tèt chaje. Men rele. Alo. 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 Sa k ap fèt la sè? Madanm Madanm kòman w ye kòkòt? M anfòm bebe e ou menm? Ah ou konnen mwen la m gen zen pou ou madanm m gen news pou ou. Di m non sa k tonbe ou te di m ou t ap rele m ou pa t janm rele m. Pitit depi lòtrejou a m t ap pale ansanm avè w depi lòtrejou a m pa wè Pamay Pamay kite kay la m rele Pamay nan telefòn m pa ka jwenn Pamay. Anben l konn sa l fè l mawon l ap vini kanmenm li pa menm ke l fè 2 jou 3 jou deyò l ap antre. Pa okipe l m ap tann jou nèg defo a ale jou nèg defo a l mèt tou ale l pa bezwen vini menm ale kote l te ye a gason defo. Ou konnen l wont ou te di w t ap pote Stanley plent pou li Stanley gèlè te gentan jwenn avè l e sa k fè li mawon kay la li wont. Pa okipe vakabon sal la, m ap pare pou vakabon sal la, nèg gwo po mawozo kreyòl la. Li resi wont. Ebyen ok madanm. M pral fè yon bagay la wi n ap pale tande kòkòt, m ap rive sou plas la pou n pale. Ebyen ok sista, mèsi anpil pou apèl la, n ap pale. Dakò. Dakò kòkòt. Hola. Bonswa, kòman w ye? Ala, m anfòm, mwen chita wi. Oh, ki bon van pou ou la? Ah, e kote m te rive la, m pa gen nimewo telefòn ou, m panse ou te ka sou plas la nan moman sa, mwen vin kote w. Oh, kote m vini? Oh, sa yon ti jan biza. Kote m, di m non sa k pase menm. Pa m ap ba w pwoblèm toujou? Non, e pa plis pa mal, afè pa m vin jere ansanm avè w. Afè pa w? Oh, bon m ranje kò m pou m chita m ka tande w, sa k gen menm, di m non. An palan de madanm ou an. Madanm mwen? Sa l genyen? M wè l yon ti jan bagay. Ou ka esplike m kòman yon ti jan bagay la? M vin wè l yon ti jan pa sanble w. Si w ta jwenn yon lòt fanm ki renmen w, ki vle fè yon vi ansanm avè w, èske w pa t ap renmen sa? Kèt, m wè sa yon ti jan pwoblèm wi, pou madanm mwen, mwen gen konbyen tan ansanm avè l, pou m ap viv avè l epi pou jounen jodi a l gentan pa sanble m. Sa ka rive. Sa k fè w di yon bagay konsa? Paske m renmen w, m ap rive sou dat m renmen w. Sa w di m la, ou renmen m? Wi. Kòman renmen sa fè ye la? W a zanmi m, epi ankò ou se zanmi madanm mwen, epi pou w parèt pou di m yon bagay konsa? Hein, kòman sa pral ye la? Ah, ki bagay zanmi sa? E pa lòtrejou m wè madanm ou ap pyafe a yon nèg, ou la, ou konn a ki nèg l ap pyafe lòt bò a? Sa w ap di m la konsa, madanm mwen ap pyafe, men, jan m gen konfyans nan madanm mwen an, m pa kwè madanm mwen ka fè m yon bagay sa menm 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 menm. Gade, wè si se yon bagay serye, ou vin esplike m, esplike m bagay serye a. Afè renmen ansanm avè w la, pa gen bagay sa menm, menm si m ta trayi tout moun ki gen nan lemond antye, mwen menm m p ap trayi pa may. M p ap trayi pa may. E yo di m sa wi, yo di m sa, yo di pa fè zanmi konfyans. Jan m wè w ye la avè madanm mwen la, nou zanmi, nou zanmi, nou zanmi, tout jounen madanm mwen ap pale m de ou sa, epi ou pa wont, se gwosè bagay sa, ou vin di m ou renmen m, kòman relasyon sa pral ye la? Hein? Ki bagay zanmi sa? Lè madanm ou manje, lè w bay madanm ou kòb pou l achte krèm, pou l achte rad, e mwen w bay li? M pa ba ou l, men ou pa nan yon relasyon ansanm avè m. Men sa ka rive ou pa ka di m madanm ou gen vi pa l, mwen menm mwen gen vi pa m. Non, gade, ban m di w yon bagay. Kòm m gen plizyè sanley, m pa enpeche w, ou ka renmen, ou ka renmen yon Sanley, men se pa mwen menm, se pa Sanley Esther ou pral renmen, paske ou konnen m nan yon relasyon a Esther. Ou wè sa m di w la wi? Ou sipoze met sa nan may ou. Zanmi, zanmi, zanmi w, ou pa sipoze pran nèg zanmi w. Ou wè sa m di w la, menm si w ta trèt tout moun, ou ta trayi tout moun, men ou pa ta trayi Esther, sa se yon trayizan li ye. Yo gen rezon di pa fè zanmi konfyans lan, sa se trayi w ap trayi Esther la. Ah, sa e bagay le pase. Kounye a nan tan sa n ap viv la, chak koukouy klere pou je yo. Pa gen afè zanmi, pa gen afè zanmi de Esther. Mwen menm mwen renmen w. Ou renmen m? Anpil. En en. Sa w ap di m nan la a, pa nan sans mwen. E pou yon sèl bagay m pa pouse w la a. Wè sa m di w la a, m pa dwa pou m voye kou sou fanm ki fè w wè m pa pouse w la a. Sa w ap di m nan la a se relasyon m ou vle kraze. E m wè se relasyon m ou vle kraze. M wè se relasyon m ou vle kraze. Sezi. Ey, kòm m di w m renmen w, ou pa asepte, sinon, m ap di madanm ou an pandan m chita sou plas la, ou kenbe m, ou fè kadejak sou mwen. M di w m renmen w, w ap pale m kòlè dyab. Lè madanm ou manje, e mwen ki manje, kòm ou pa dakò, m kite w pou m reflechi. Ey! E renmen mwen di w mwen renmen w, renmen m renmen w. M pa konnen m renmen w, lè zanmi manje e pa mwen k manje, ki zanmi el diablo, lè menm mwen renmen w. Ey, se pa madanm zanmi m ou ye? M kite w pou reflechi, m ale. Ey, ki jan de moun ou ye? Ou fè m sezi. Oh! Konsa w ye menm? Anben w pa konn a ki moun w annafè la tande. W ap avili m, m ap avili w tou.